Nan batay sa w ap ede nou an, nou prè pou nou mouri ansanm avèk ou. Nou pa bezwen zam nou menm. Avèk manchèt baton pa nou, avèk ti rach nou, nou prè pou nou antre kote w vle a. E pandan se tan m ap di w sa, Ariel, nou menm jèn gason jounen jodi a k ap sibi la, sa yo mete nou prizon pou initil, sa k al vòlè paske yo pa kapab ankò. Nou gen madanm, nou gen pitit. Mwen menm Ariel, m di w sa kòm ti jèn gason. Men vizaj mwen de. Ou wè si m te ka jwenn avè w a de, e mwen t konn sa m t ap regle avè w paske w pa gen pitit. Sitiyasyon an di anpil. Gen dyaspora te ka antre vin ede nou. Akòz jan peyi a ye a, twòp kidnapin, ou mete twòp vòlè. Ariel ban nou souf. Li lè pou ban nou libète pou nou viv nan peyi pa nou an. Guy Philippe ban nou batay la jiskobou n avèk ou jiskobou. E di yo, anndan depatman an pa gen bawon, si gen yon bawon se lapopilasyon, se moun nan Gran Sid, se yo k bawon an, jodi a popilasyon pran desten nan men, e li prale jiskobou, pa gen anyen k ap M ap akonpanye kòmandan Guy Philippe. M bezwen lè m Channmas pou mwen di ou, e mwen k ap pran la menm. M ta renmen l. Paske wè mwen menm, m pare tout kò m. Ou wè m pa met kas, m pa met anyen, m pare tout kò m. Paske si Desalin te pare tout kò l, si Goman te pare tout kò l, si Kapwa Lamò te pare tout kò l pou chanje peyi sa, nou menm ap pare tout kò nou pou chanje l. N ap ranvèse sistèm nan. Mèsi. Yo, yo vin vann nan depatman. Nou pa vle okenn komèsan vin fè foulay la. Pa gen anyen nan depo. Nou bezwen solidarite youn lòt. Paske fòk gouvènman Ariel la ale! E n ap kontinye la pou nou sipòte mouvman sa. Paske jodi an, peyi a p ap mache. Tout gran sid la bloke. Nou menm, antanke dirijan, antanke moun. Nou p ap kontinye viv avè l ankò. 7 fevriye, fòk Ariel bay pouvwa avan 7 fevriye. Ok, m fini. Bon, nou nan lari a yon dezyèm fwa, jis pou n bay yon repons a gouvèneman Ariel la ki se yon ekip kòwonpi, yon ekip bandi k ap destabilize yon peyi mesye. Kòman nou konprann moun pa ka manje nan peyi a, moun pa ka fonksyone, moun pa ka sikile, epi alè Ariel alèz kòmsi pa gen anyen nan peyi a, pa gen pwoblèm. Ebyen nou pran lari a pou n akonpanye popilasyon an, pou nou voye yon mesaj klè bay Ariel, pou n di l ke manda l te fini an, kòm se vote yo genlè te vote l nan eleksyon, ebyen manda l la fini, pou l bay peyi a espas pou peyi a fonksyone, e nou nan lari a jiskaske Ariel kite tèt peyi a.